Konnen n ap mande kòman m fè retwouve m la. Kòman m fè retwouve m nan sitiyasyon sa. Men defwa nan lavi, ou konn panse w twouve moun ou renmen an, moun ou te espere jwenn nan, moun ou t ap chache a, jiskaske w reyalize ke se ou menm sèlman ki te damou. KLM Production. Kiyès moun sa ap rele la? M pa konn nimewo sa non. Alo. Wi mwen anfòm se ki? Evens? M pa konn moun sa non. Ah ok, kijan w ye menm ou anfòm? Wi mwen byen wi. Bon la avan yè ou wèm ou pa menm gen sa abitye ansanm avèk ansanm avèm menm ou bezwen pou m al fè yon kote ansanm avèw. Men ki bagay ki si enpòtan konsa ou enpòtan konsa epi ou pa ka dim sa nan telefòn nan? Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Men ki kote pou m rankontre ansanm avè l? Wi, m konnen la. Enben dakò, pa gen pwoblèm, m panse m ap fin chanje, m apre sa m ap vin kote w nan 4 è konsa m ap vini. Nan 4 è konsa m ap vini. Dakò. Nan pa mwen kòlè nou mwen gentan bezwen pou fè yon kout ansanm avèl. Sa wap fè la Dani? Oh manmi, m chita. Ou chita pou kont ou la, sa tap regle la? Oh, cheri. Mwen anfòm wi. Ou konnen fò m mache m soti lakay la konnen m fè anpil mache. Ah. Wi, serye, ou menm? Yon ti tan m pa twò la. Mwen santi m pa alèz. Sa ki fè ou pa alèz la? Monchè, ou konnen ou pa bò kote m, ou konnen m pa alèz. Kounye a la m kwè w tande. Sa vle di ou pa kwè nan mwen? Non, ou konnen ke pou sa m kwè nan ou. E pou w di sa? M jis sa, m di sa konsa. Se pa anyen serye. Cheri, pandan w vin nan wout la, ou pa kwaze avèk kèk nèg sou wout la? Non, poukisa? Non, ou twò bèl pase m pa vle vòlè w. Pa gen moun ki ka vòlè m, ou konnen se sèl pou ou m ye. Bon cheri. Kòman w ye? Anfòm wi. Sa w konnen, sèlman ou menm ki te manke m. M santi m te gentan santi m sèl. Enben cheri madanm mwen. Sa w santi m byen konnen w menm. Ya, sa se enpòtan paske depi ou konnen depi ou pa la m santi se mwatye nan kò m ki ale. Ou gentan konnen mwen menm ansanm avè w, nou fè yon sèl. Sa vle di depi w ale, se mwatye nan mwen k ale. Ou konn sa cheri, mwen menm tou. Paske m te lakay la, m te byen atriste paske m pa t la. M te mwen sèl. Alò kounye a mwen vini. So, ou pa konnen men, de jou an jou, a chak fwa m ap gade, m wè m vin damou plis e m vin renmen w plis chak jou. Mwen renmen sa cheri. Mwen menm tou m kontan. Mwen renmen w avèk ou. Sèl bagay, m pa ta renmen demen si Dye vle pou w ta kite m aprè tout abitid sa yo ke w fin ban mwen an, m pa renmen fin abitye epi aprè sa demen si Dye vle pou wè ke se pa mwen menm ankò, se yon lòt moun, m pa ta renmen abitid sa yo ale paske wè la ou gentan gate m nèt la. Nenpòt moun ki vini k ap ki gen pou vin nan vi m la oubyen m pa konn kòman m pral fè paske m pa santi m ka viv san ou menm. M pa tap fè anyen non manmi. Oh manmi ou bèl wi kote ou prale ou bèl konsa. M pa wè yo okenn kote. E kote papi? La nan anndan. Ah. Ya m grangou wi mwen, ou abiye w byen fre epi menm anyen ou poko fè. Ou grangou, se ou menm ki jèn fi kay la, sa vle di se mwen menm ki pou al fè manje ba ou? Menm si sa manmi, wi m panse yon jou leve ou ka fè l pou mwen tou manmi. Enben e pou sa m te fè w. Kounye a la se ou menm ki pou ap fè ban mwen, mwen menm pou m chita yon kote. Wi m panse sa men ou ka fè yon lè manmi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kounye a kilè w al fè manje? Gade moun mwen yo non. Yo bèl! Mwa! Ou konnen pitit nou la, nou pa ka pran lòt kote yo rive kèk jou. Zanmi! Mwa! Pitit nou la va fèt bon bon nou. Mezanmi, ki von santi menm da? Ki fè w bèl konsa mezanmi? Epi manmi pral sòti m pral kote yon zanmi m deyò a wi papi. Ki zanmi? Hein? Ki zanmi? On zanmi m fi. Bon pitit fi m janm byen kontan la nou pral fè ti chita mwen ansanm avèk manman w avan pou nou fè ti pale nou pral sòti. Epi lè m vini pita papi. Kote on zanmi fi ou prale? Wi. Sèlman ou wè papa w pa vle w sòti. Mwen menm se mwen menm ki toujou ap dakò lè w ap sòti. M ta swete lè w sòti deyò a pou w pa al fè move bagay. Ebyen ok manmi, mèsi, m ale. Ebyen ale non. Ok. Ale ak Bondye. Sè sa veye w. Cheri se lè pou nou chita pou nou pale de lavi. Tout desizyon pa m, epi tou m pa ta mande Bondye pou sa ta rive antre nou, pou nou ta rive separe. Cheri ban m di w, vrèman m renmen w. M tèlman renmen w, menm lè m ap dòmi, se a ou menm sèl m ap panse. M konn ap dòmi, dèfwa m santi m ap viv paske m wè m ansanm avèk mari m. Men, ou konnen, dèske nou poko nan kay, tankou m wè nou nan kay. M pa menm mete mennaj ankò. M mete mari, tèlman sa bèl. Waw. So, se enpòtan cheri, se enpòtan. Tout vi m, m di se vi m sa fò pou m fè. Mwen menm desizyon, desizyon pa m, m pran tout desizyon m pou li a ke m pa vle de ni twa moun, m pa vle frape okenn lòt pòt ankò. Ke devan pòt lakay ou sèlman ke m ta vle janbe. Ni m pa vle tankou gen zye sou lòt moun ankò. M fèmen zye m sou tout lòt bèl moun m wè deyò a. Kounye a, linivè a montre m yon sèl moun ki se sèl bèl kreyati sa. M pa konn kòman Bondye te ka fè ankò menm mwen. So, cheri, m pa panse, e, m gon kesyon pou ou wi. Cheri, m ap koute. E, èske yon jou, e, ou p ap wè yon pi bo gason pase m, yon nèg ki pi fre pase m, ki gen machin, ki ap woule pi bèl bagay pase m? Èske yon jou, e, lè w vin wè bagay sa yo, èske tèt ou p ap pati pou arive kite m nan sou wout mwen? Sa pou m fè? Ou di sa? Wi. Cheri ou bèl, ou byen bèl wi. Mèsi. Ban mwen ti alò pou ou. Chaje ti chann sa yo. Fò pa menaj ti chann sa wi. M ba wi. Ou fin ban mwen lè fin ou vle pou tounen ba ou ankò. Sa va non. Ebyen ok, m ap ba ou. Di m sa w fè non. Anyen, ki serye sèlman chita lakay m ap fè travay, ou konnen bagay a pa ka fini. Cheri m prale. Paske mwen gen plizyè paran. E gen de bagay ki rive pitit mwen, mwen se mwen ki fè. Sa vle di ke zòt ki ap viv nan kay la, prezans ki ap pale avèk pitit mwen. E m vrèman apresye sa ke w pale ansanm avèk Dani. Paske lòt jou, li te di m Dani te konn ke m te fache. Li te di m tout sa son de jalouzi enbesil. Enben, si w ap, tankou lè timoun nan di w li pral wè yon zanmi, si w enpeche l, si, kòmsi l gon moun k ap pale ansanm avè l, li pral pè pou l vin di w sa. E l ap pè tou pou l mennen l nan kay la. Lè konsa, fò nou toujou pale ansanm a timoun nan pou w alèz ansanm avè l, kenpòt sa l ap fè a pou l mete w okouran. Se pa manti vre. Sa vle di ke lè vin gen yon jalou enbesil e terib fèt, ou konnen sakrifis nou fè pou Darline sa ou konprann? Sa vle di ke m pa ta vle pou demen lè li mete dlo nan zye nou. Ou konprann? Sa vle di ke fò nou veye e fò nou pale tou, konprann? M pa kwè Darline ap fè nou sa. Cheri banm di w, mari m gen lajan m ap kontante avèk sa mari m genyen an. M pa pral wè nan lòt paske m deja pou m pou nèt. M pa wè lòt moun deyò a ankò. Waw m ta renmen m ta renmen pawòl sa ou di yo pou soti nan fon kèw paske mwen menm m vle viv m pa vle viv yon lanmou paske tankou pou le moman koulye a map travay map m gen kèk ti bagay m pa ta vle yon lanmou konsa men m ta vle yon lanmou pou tout tan e pou letènite. Cheri banm di w yon bagay ou wè si m ta vin tande ou gen yon lòt fi map fè san koule. Paske m pa vle. Ben sa p ap janm fèt, man. Ben sa p ap janm fèt. So, ben ou konnen, m te touche yè. So, fò m ba w yon ti bagay pou ogmante pòch ou. Yeah, ok, cheri. Fò m ba w yon ti bagay pou ogmante. Degaje w, enjoy ou. Bien, ok, cheri, pa gen pwoblèm, non. Dakò, man. Bien, ok. Pridan sou wout la, wi. Bien, ok, cheri. Dakò. Ou menm tou, m ta swete w ale an byen. Dakò, man. Bien, ok. Li gen lè konnen li renmen mwen, men konnen l pa konnen, lajan m bezwen nan men l ap vin pran pòz. Oh, li renmen m, sesi. Mwen cheri, lajan m renmen, m te renmen w. Sezi, sezi, te ka wè fanm nwa tankou m ta wè yo ta a vye ti ratay nèg sa, kote nèg sa ka okipe. Oh! Bonswa. Mwen anfòm wi. Ou anfòm? Wi, mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm. Ok. M jis la, m panse ou pa vini. Non, m t ap vini paske m te yon ti jan okipe, sa k fè m te gen pou vini. Ah, ok. Non, ou konn poukisa m di w m panse ou pa vini an? Paske ou konnen, pou la premyè fwa m te rankontre w, ou te ban m nimewo telefòn ou, epi e pandan m mande w rankont lan, m panse ou pa vini, m panse ke ou pral pè m, ou konprann. Non, poukisa pou m pè w la, e pa yon moun ou ye? Ok. Bon, la nou konn sa m vle di w la. Mo la se jis m kapab di w, depi ke lè m fin rankontre w la, m santi ke tèt mwen pati. Kijan tèt ou pati? A bon tèt ou la epi l pati? Yon lòt tèt ou prete oubyen? Bon, nan sans m di w la, sa vle di ke m renmen w. Ou renmen m? Wè, se pou sa m vini dwat, m pa nan pase twa kat chemen, m jis di w m renmen w paske ou se yon bèl fi, e m pa ta renmen se yon lòt moun ki ta pou w, m ta renmen se li ki ta pou se ou. Kijan w renmen m nan? Kòmsi. Bon, gen lontan m ap chèche yon fi pou m fè vi m, men tout kote m pase m pa ka jwenn, men se pandan m te rankontre w sou wout la, m wè sa se moun pa m la Bondye voye pou mwen, m ta renmen fè vi m ansanm avè w. Men kijan w fè konprann ke se moun pa w la Bondye voye pou ou? Ebyen ok, paske. M panse tout sa l ap fè, menm lè l gen dwa pa tèlman alèz ansanm avè w paske ou menm ou pa dakò avè l nan tout sa l ap fè, men mwen menm m toujou pale ansanm avè l, m panse l gen dwa mete m okouran de tout sa l ap fè. Mwen menm tou m ka pale ansanm avè w, men kòman w ap bay yo e jis. Ok cheri, ke nenpòt bagay li di w, toujou mete m alèz. Sa vle di ke m te gon jan de enbesil, sa vle di ke m vin ap panse. M wè si Dany vin arive fè yon bagay ki mal se èske sa se koz pa m. Enben ou menm tou fò w toujou pale ansanm avè l. Non m ap toujou pale ansanm avè l. Paske se ou menm ki papa l, fò w toujou pale ansanm avè l. E kenpòt sa l ap fè a pou l mete w alèz. Egzakteman. Men sa vle di ke ou konnen Bondye ban m de bèl moun ke fò nou met tèt nou ansanm pou nou pale, pou nou kòman n ap fè sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. An nou antann sa. Ebyen ok cheri. Dakò. Se chèz yo. Rive w pita. Paske se pou ou menm ke m tonbe. Kòman ou tonbe pou mwen an? Ou kanpe w ap di w tonbe, pale byen. Bon, lè m di m tonbe a se paske se ou menm ke m damou. Ah bon? Bon, la avan yè ou wè m epi w gentan damou, stil damou konsa? Bon, cheri renmen pa gen sa. Renmen pa sèlman wè yon moun konsa epi depi san w mache avèk moun nan sa vle di ke tout bagay kapab fèt depi de kè yo ini. Sa vle di ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ou kwè sa? Wi, m pa gen mennaj. Ebyen, pa gen pwoblèm non, men m panse m ap reflechi ansanm avèk sa epi yon lòt fwa, m ap di w sa k pase. M ap di w, lè m fin reflechi, m ap di w wi oubyen non. Men pou kounye a, m p ap ka di w. M pa ta renmen ou fè m soufri non. Non, m p ap fè w soufri, men si soufri a vini, m ap oblije fè l. Pa gen pwoblèm. Ebyen. M espere avèk sa. Ebyen dakò, m prale, m p ap tèlman rete non. Bon, pa gen pwoblèm non. N ap wè. Ebyen dakò. M ap rele w tande. Ok.